à tous, nous sommes Haitian Stars 509. Content de vous rejoindre. Alors, je suis Nachou. Tessa. Stacy. Emma. Bienvenue sur notre page officielle Haitian Star 509. Cette structure s'inscrit dans le cadre visant à changer la mentalité de tous les Haïtiens, particulièrement les jeunes, vis-à-vis à notre cher pays Haïti. Sur ce channel, vous aurez des challenges, courts-métrages et tant d'autres encore. Abòne kounye a menm, pandan w ap klike sou abòne, ou di mwen souskrib ki anba dwat videyo a. Epi tou, pa bliye klike sou ti klòch la pou toujou okouran lè nou gen nouvo videyo. Pa bliye, kòmantè ou yo enpòtan anpil pou nou. Pa bliye tou! Like ou yo ap plis ke enpòtan. Haitian Star 509, c'est la réalité totale.